pral di w yon bagay la, kenbe l sekrè. Sa k pase, Sultan? Demwazèl sa pa bon moun. Non, Sultan, sa, m gade tout timoun lakay mwen, e pa timoun tripotay. Sa se tripotay w ap fè sou demwazèl la. Demwazèl sa tèlman pa bon moun, li gentan ap fè konplo sou do m pou l fè yo vin kidnape m nan kay la. Pou fè kidnape w, Sultan, kot demwazèl la te konnen w? Wè, Sultan, m ap bouyi yon ze cho pou m foure nan bouch ou. Sa se manti! Demwazèl la ou wè ki fè sanble l vin dèyè kaz la, l pa t vin dèyè kaz, li te jis vin gade kiyès ki Sultan. Ki te fè vin gade kiyès ki Sultan. Fò w pa tripotay, ou wè si w tripotay ou pap ka rete la. Sa son manti w ap fè sou zanmi m. E pa jodi a nou byen non. Antouka, si tout sa m di w pa vle tande l, demwazèl sa ka koz lanmò w. Ka koz lanmò m? Anndan fè cho malgre. Dakò Sultan. Sultan ap di konsa. Kilè Myriam te konnen Sultan pou l ta fè kidnape l? M pa kwè Myriam se renmen l ta gentan renmen Sultan. Dayè li pa konn si se yon moun, li pa konn si se yon bèt, li pa konn si se yon dyab. Fò m kontwole zafè sa. Ey. Kòman papa m fè konn bagay sa? Li eksplike m bagay lan jan l te pase a wi. Ou gen pou wè e Jay wi. Non, m pa kwè. Ou ka wè e Soultan tou ki t ap veye m lè m t ap pale a Jay la ki vin di papa m sa wi. E pa Soultan. Pa t gen moun ki t ap veye m. Li pa lòt moun ke Jay. Pou Jay gen kouraj pou l fè m sa? Pou l gason tou, ki jan de gason l ye? On bagay fin pase pou l gen kouraj pou l rele papa m pou l di papa m tout bagay? Ou wè m ap fè l kite tripotay mwen menm. Ou pa ka gason pou tripotay. E depi kounye a pou m pran men m a Jay. Se pa sa pi devan l ap pi mal. M wè m pral soti la, m pral met nan bòl li. Telefòn mwen. M pa konprann sa Solita ap di mwen la menm la. Margaret. Sa k pase Jojo? De jou an jou, m ap konprann ke Soultan enpòtan pou kay la anpil. Sa k pase? Èske w konnen tout sa Soultan sot di m Sara genyen yo? M antre anndan an m poze Sara kesyon. Sara reponn mwen menm bagay yo w tande Soultan te di nou l gen an. Pa menm manke yon vigil menm. Kòmsi tout sa Soultan t ap di nou la e verite? M vrèman pa ka konprann bagay sa menm. Se, bon, anfen menn. E m ap analize, Soultan se nou ki gen kontwòl Soultan la. Men Soultan pa senp non. A ben se sa m di w de jou an jou, m ap pwouve ke, misye ap pwouve m ke, misye pa imen. Misye pa imen menn. Wi. Ou wè Soultan, ou konn ki bon, ou konn wè machann anba lavi yo gon ti kalòj yo bay fèt an fè, yon ti sòt de kay. Genlè se yo m ta bay fè pou m sere Soultan. Nan nivo Soultan ye la, se fon chanm byen klimatize la. Non monchè. Pou m. Kèt. M sezi wi. Bagay kot Soultan? Li di m li cho, l al pran yon ti van deyò, konn Soultan pap benyen. L al pran yon ti van. Ann fè kaka la non, kòman nou tout anndan Soultan ap pran van deyò a? Jojo, ou konnen Soultan ou pa ka kenbe l. Lè w kenbe l di rete w rete w pa wè l lakay. Manti! Se yon ti van l al pran. Kèk bagay ou fè l, kèk obsèvasyon ou fè l la, se ou menm ki toujou ap ravitaye avèk ti nèg la la menn. Ou pa, m swiv sa menn. Ou bezwen l, ou konn enpòtans li, men m wè w pa twò toleran avè l. Bon talè a menm mande l pou m met manje nan bouch li, m di w se yon ti van e ti pawòl. E fout lè w wè m la, lè w wè m la, w ap pran pòz, w ap pran pòz, w ap chouchoute Soultan. Men m wè w pa toleran avèk Soultan menm non menn. M gen plis lanmou pou Soultan wi. Bon w pa fè lanmou avè l. Piga se ou k fè l on bagay la non menn ki fè l sòti. Sot deyò a mande l si m fè l on bagay. W ap jwenn li sou galeri ap pran van. Sot deyò a mande l si m fè l on bagay. Nou tout pa ka anndan menn pou Soultan deyò menn. Lòt semèn nan e sekirite m al bay Soultan wi. Magarèt, ou konn sa Soultan reprezante pou mwen? De grenn je nan tèt ou. La joie de mon cœur. Ban nou. La joie de mon cœur. Wi. Pa kont, wè si Soultan se yon ti fanm li ye lè w pran frap. Ou ka toujou ba l frap wi. Sa va, e mond lan vire wi. N ap viv nan yon mond alanvè. Djab! Sousou! Sa nou ka fè mesye? Ebyen sa Soultan sot di m de Miyou a e verite. Epi m gentan vide vant mwen bay Miyou wi. Si Jojo konn bagay sa m mele wi. Wè Miyou, le jou l ta met pye l devan pòt mwen e mwen k konn sa m ap di l. Soultan pa bay manti non mwen m panse se tripotay Soultan ti tripotay kounya l gentan ap fè manti sou tifi a wi. Aah m ap tann li tounen la ankò. M ap tann Miyou tounen la. Enhen. Yo, Arab. Oh, ou prese manman. Sa k fè mwen di la avè w la, hein? Sa k cho? Ban m di w. M sot kot Magarèt la. Ou wè machandiz lan? M wè misye. Alèz, kòman w wè misye? Bo ti gason, byen abiye, minyon bòy, pase nan syèl li sòti. M gon bagay ki pa sot nan lespri m menn. Sa k pase? M pa konprann jan misye ye an. Kòman? Gon pwoblèm? Fason misye ye fè m ap doute. Kòmsi m wè li tankou yon djèdjè, li tankou yon moun k ap viv nan yon mond poukont li. Kòman ba, kòman? Abiman l. Men l nan yon mond poukont li, yon moun ap ba moun tout bagay sa yo menn. Kòman ou ta vle l nan yon mond poukont li an? Ou ta vle l nan menm mond avè nou? Ou ka, nan mond ou ye, ou ka fè kòb? Ou ka ba moun bòlèt? Paske w pa wè l ki fè w ap pale konsa. Oh Cheri kòmsi banm diw talè map pale ansanm avèw epi m poko menm rive lakay mwen ou gentan relem poum tounen vin kote w la ankò Sa w E gen pa la? tout bagay m ka di w nan telefòn, se sa k fè m te bezwen vin la pou m te gade w nan je pou m di w sa m pral di w lan Jay. Ey! M pa t, ou wè m te konnen w te gen tout bagay, wè aprè tout tenten w fin di m yo, men m pa t janm panse w te tripotay tou. E pa m fin pale w bagay, kite m pale avè w, wouch, m ap pale avè w ap tande m. Ou deja nève m la deja. E pa m fin, wouch, ou pa gen dwa pou di m sa pou m fè, oh oh. M fin pale yon bagay avè w pou w gen kouraj. Ou fin pale tenten w ou pral Nicaragua, ou di sou dat w ap met fen nan relasyon, m dakò. M al lakay la, ou gentan rele papa m, ou eksplike papa m tout bagay. Oh oh. Bon m di w, kote w soti ou vin kote m a store ou lan la? Kote w konnen m soti a? Bon ki jan de moun ou ye Jay? Ey, bon m di w, wè si w gon lòt pwoblèm. Pou gason pou tripòt. Oh, wè si w gon lòt pwoblèm. Jere pwoblèm ou. Pa chaje tèt mwen. Tanpri pa chaje tèt mwen. Pa chaje tèt mwen la. Kite m pale. M fin pale yon bagay avè w, ou di m ok, ou pral Nicaragua, ou pral dis, ou pral dat. M dakò, m pran wout lakay mwen m ale. Epi tou pou w gen kouraj ou rele papa m, ou eksplike papa m tout bagay. Kounye a, ebyen e konplo nou. Misye gon sachè sou li ki sèvi l rad. Oh, li tou nèf toujou? Sa di yo poko dekachte l non. M pa ka konprann bagay sa. Li gon sachè k mare tèt li, m pa konn si son kaskèt, si son chapo, si son berè. Miyou, fò n fè rapid pou n pran l avan moun sa yo dekachte l baz. Pandan l tou nèf lan, pou n tou itilize l, pou n jwenn tout bon krèm nan men l. Yo, Arab, m pa gen pwoblèm a tout sa w di yo non. Men lè m ap gade yon moun konsa, e l gen pouvwa, èske w panse zam nan w di w ap prete nan men zanmi w lan ap ka rezoud pwoblèm nan? Sa manzè ap di la menn? 1, Zam nan e pa pou tire l non menn. M pa pral tire misye non menn. Jan m wè misye la, m gen enpresyon l pa pran nan bal wi menn. Kòman w pa pran nan bal lan menn? Men yo m toujou di w sa menn, afè pa pran nan bal lan se yon bagay yo met nan tèt ou menn. Ok, kòm ou kwè nan pa pran, ou kwè nan pa pran nan bal? Èske w kwè nan sa? Ah. M ta pral pran zam nan men patnè m nan, epi m vin la, m fè w kanpe, m pete bal sou ou pou m wè si w pa pran. Sou mwen pou eseye l, ou pa ka ban m eseye l sou ou? Oh bon, mwen m konnen moun pran nan bal, e ou k konnen moun pa pran nan bal. M pa ka konprann kòman w fè m fin pale yon bagay avè w a 2. Wè mwen menm, edikasyon paran m te ban m, se respekte pi piti a jiskaske m rive nan pi gran. Se yon fason pou m di w, m respekte w. Pa kont, m p ap tolere w ap vin ensilte m la konsa, oke? Ebyen w ap bat mwen! M toujou di w sa. M just malere, but m gen etik. Si w ap fè tripotay ou a, retire l nan bouch ou, m p ap tolere l nan men w. Ebyen ou menm ou genlè tande tou ou pa konprann. Sa m tap pa sa w tap pale avè m lan papa m okouran de tout bagay. Sa m fè pou sa e mwen k di l? Ebyen kiyès ki di l? E pa mwen menm ki di l e nou de a k tap pale kiyès ki di l? Ou toujou ap di w renmen m men. Ou toujou ap di yo ou prè a tou pou mwen. Bon twa ou pa ka kwè nan sa m di w tou. Paran w fin ap fè m monte yon maswife ou menm lè w vin ap ou vin ap mete m nan menm sitiyasyon an tou. Sa m di w pa ka verite. Sa w ap di la menn? Moun ki pa pran nan bal yo e pwen yo gen sou yo? Mwen m pa gen pwen sou mwen non. Men ou kote w jwenn a bagay sa menn? Ban m di w yon bagay, li mèt gen pwen, li mèt gen vigil, li mèt gen gimè, li mèt gen parantèz, li mèt gen slash. Bon ok, e si l disparèt? Depi zam nan nan men m, depi zam nan nan men m pete bal sou ou pa ka pa pran. E si l disparèt? Miyou, depi lè w ap fè, depi lè w fèt, depi lè w ap viv, konbyen fwa w wè moun ki disparèt? Kounya la talè lè w pral di m pou lougawou tou, ou ko janm wè yon lougawou k ap vole? Ou tande pale de li? Enben, se yon bagay yo met nan tèt ou pou fè w pè sòti nan nwit. Ok. Miyou, ou wè la, m gon grenn bagay m pral fè la. Ou menm, ou gentan fè misyon pa w la, ou t al gade, ou t al wè, ou wè tout bagay. Kounye a la, mwen menm se pati pa m nan. M pral tcheke patnè m nan la, m pral pase lakay la, m chanje m, m tcheke patnè m nan pou afè zam nan, epi n ap pull up. De tout fason, si e konsa w wè l, degaje w tcheke zanmi w lan. Ou fin mete m sou kou epi w pè pase m. Men pa pè m pè non. M pa pral pou kont mwen sèlman, men mwen menm m pa pè. M p ap janm parèt sou moun ki gen pouvwa pou kont mwen. Antouka, w ap fè m konnen sa k tonbe mwen. Langyèt, m genlè pral leve atè a vre mesye. Bondye gon plan pou chak pitit li menn. Ou wè la, nè kraze m sa, yon ti dyaman l ye. M pa zòn pa fè moun non, men m ap kidnape dyaman kanmenm. Ban m rele Blomay. Shit, ban m di w yon bagay. 1, m pa gen nimewo telefòn papa w. 2, mwen a papa w pa an amoni vrèman. So m pa kwè m gen yon lyen sere ansanm avèk fanmi w. Fè tèt ou travay, met tèt ou a la hauteur pou konprann ke se pa mwen menm ki di sa. Fuck. Ou gen rezon vre wi. Non m pa gen rezon. Ebyen e pa fòt mwen Jay, m di w sa deja. Sa di pou mizè m fin ap map pase la pou ou. Bon m vrèman dezole pou jan m tap rele sou ou a. So wa eskize m. M on ti jan flou nan istwa sa. Ou di papa w konnen? Ya. Talè, kòman l eksplike w sa menm? Jan bagay lan te pase a, jan sèn lan te pase a, konsa l eksplike m. Sultan, ou wè m sot deyò avè w, m vin fè yon ti mache, ou vin pran yon ti lè tou. Mwen kay sa tèlman fè cho. Dèfwa m santi m anvi toufe. M vle w gade kay la. M ta renmen viv yon lòt vi. M ta renmen respire yon lòt lè. W ap gade vwazen anfas la. Ou wè bèl ti kay li, li gen bèl machin. Men m ta renmen kòmsi viv pi byen Sultan. Gade eta yon kay m ap viv, gade, gade yon vye macheskalie. Mèt li pa menm vin pentire l menm Sultan. Hein Sultan? Kisa w ka fè pou mwen? Fè yon bagay pou mwen non Sultan. M pa renmen sitiyasyon m ap viv la menm non, yon jou m manje, m fè plis tan san manje ke manje wi Sultan. Ou menm, ou menm m pa konn sa w viv, men mwen fòk mwen manje, fòk mwen bèl. Gade eta zong mwen Sultan. M ta renmen zong mwen men longè menm twalèt de ba m, se moun m ap peye fè l wi Sultan. Hein? Sultan, ban m yon boul non Sultan, tanpri. Ban m yon boul, menm jan w te bay Jojo boul la, li te fè premye lo. Jojo al jwe l pou 50 goud. Apa w genlè pa senp non. Ou mèt ale Jay, m ap jere sa. Antouka, m swete lè n ap jere bagay lougawou nou yo, konprann, pa mete m nan afè nou. Paske mwen m pa konn bagay konsa. Bagay lougawou. Jay, ou mèt ale. Non oh. Pou n pale yon bagay la pou di m papa w gentan konnen pa bagay dyab li ye. Papa w pa senp, m ale. Ou wè si w ban m boul sa, m pral prete 20 mil pèso nan men mesye a, mesye ki pi ba la, mesye Marcel. M pral prete 20 mil pèso nan men l pou m jwe boul la, pou m tou leve atè a. M ta renmen viv byen Soultan. Tanpri Soultan, gade yon bèl pitit fi ou wè m genyen m ap leve Soultan. Ou mèt al jwe 2 zewo. M te bay Jojo 2 zewo deja, boul sa pa bon. Ban m yon bon boul Soultan. Ou mèt al jwe 2 zewo l ap soti. Woy, Soultan 2 zewo pa bon! M pa vle pale twò fò pou vwazinaj tande jan m ap pale. 2 zewo pa bon, oke? Ban m yon bon. E li m di w al jwe, li pou al jwe. Ban m yon bon, ban m yon bon boul. Ban m yon bon boul Soultan, se sa m di w. Ou mèt al jwe 50. A bon ban m yon bon boul. Nou menm Ayisyen, kòm tou m pa konn ki nasyon ye, fòk yo sèvi mal ansanm avè nou. Si m pa t moutre w m ka touye w la, ou pa t ap ban m yon bon boul. Mache. Epi pa di Jojo m te ba w presyon non. Tout sa m fè ansanm avè w e sekrè. Ann ale. Se pa tout sa k ap pase nan fanmi w moun deyò dwe konnen. M on ti jan flou. Dènyèman m ap fè yon devwa, m pa ka fè l, m ap plenyen, m pa ka fè devwa a. M annik rantre nan chanm mwen m al chache yon bagay, lè m rantre, devwa fèt. Men kounye a m annik sot pale yon bagay a Jay. M rantre nan chanm mwen san m pa pale a moun. Papa m gentan okouran. Papa m fè m santi ke de vòl lan e li menm ki te fè l. Papa m gon bagay l ap kache m. M pa ka di e Soultan ki te fè devwa. E lè m t ap pale a Jay lan m pa kwè gen moun ki t ap siveye m. Sa vle di papa m gon bagay l ap kache m. Antoulèka m pral lakay lan, m pral dedouble sila pou m di l kòman fè m fèk sot pale yon bagay a Jay epi li menm li okouran. Yo frè, jan w wè m solèy konsa a pa. M jwenn yon bon deal. Bon deal. Ou konnen m pa konn nan bagay kana men. Men si l di l menm kòman n ap jere sa? Bon poko mande m ki deal li ye pou w gentan di m kòman n ap jere sa. Ou genlè panse w pi brasè ke mwen. Depi w di m deal men nou konnen se lajan k pale baz. Ou konn sa deja. Men gon bagay n ap bezwen men m konnen se ou menm atè a la k gen gunshot nan men w brother. E ou k gen zoulou. E ou k gen manch. Sa yo toujou sou mwen m mache san yo. Ayayay. Ban m wè ankò. Ban m wè monchè. Lavi nan lari menn. Fè vwa menn. Show me. Men kaka. Se tou pare. Yo. Nou jwenn yon trezò kache brother. Trezò. Min dò. Min dyaman. Kote w trouve bagay sa menn? Monchè yon ti dam menn m gen avèl menn. M ap pale a manzè, manzè di m konsa, gon patnè menn. K ateri ka yon seri de moun baz, patnè sa ka ba w tout sa w bezwen patnè. Yo, lè w di l la, m panse se bagay lajan menn, kèk kokayin ou konnen ki tonbe nan yon zòn. Bagay moun fou ap pale la menn. Nèg la ka ba w tout sa, li ka ba w ponyon, lajan, frik, dinero, fresh. Nou ka kraze lemond a misye baz. Epi se kan yon moun nèg sa fèmen. Misye fè espò tande baz. Sa misye ap di la menn? Pa gon moun konsa baz, se pa Sendomeng moun sa t ap ye non li baz men. Se Etazini ki t ap pran moun sa baz. Ou gon pwoblèm kwayans menn. Fò w kwè menn. Monchè, sa m pa bezwen kwè ladann menn. Depi w di m se bagay moun. Pa gen bagay sa papa. Si gon bagay konsa m t ap gentan konnen l avan baz. Ou t ap gentan konnen l avan. Nèg travay yo t ap gentan mete m sou kou baz. Bagay w ap pale a, yo, se bagay moun fou. Antouka baz, ban m di w yon grenn bagay frè m. Nou pral fè l. Ok. Dayè depi m gentan mete w sou kou, m di w tout bagay deja. Yo, m ap di w yon senp bagay baz. Si ke w konnen sa w di m nan, ou pa si ladann, m ap fè tèt ou baz. Kòman m pa si la menn? Bon m di w yon bagay menn, m pa si menn. M ta pral vin di w yon bagay m pa si menn. M konn sou fo kou menn, m konn fè fo fim. M di w yon bagay menn. Sof ke. Konbyen chèf k ap siveye misye kote l ye a? Kòman chèf lan menn? Yo di w nèg nan kay moun li ye menn. Baz, yon nèg pa ka fè tout bagay sa yo pou l kontwole nenpòt men pou pa gon moun k ap kontwole l menn. Ok, ok, konbyen fwa w konnen ok, konbyen trezò w konnen, konbyen min dò ou konnen ki gen Ayiti la, gen moun k ap siveye yo? Konbyen trezò ou konnen gen moun k ap siveye yo? M kwè se yon jou konsa w annik ale yo fè dekouvèt la menn. Arab, èske w kwè de sa w di Arab? Bon m pa kwè m vin pale sa avè w, m vin planifye biznis avè w, m vin pale ant òm dafè avè w. Depi w kwè de sa w di a baz pa gen okenn pwoblèm menn, m la avè w. M kwè nan bagay sa tankou nan Bondye, tankou kretyen kwè nan Bondye brother. Men kòman n ap jere sa kounye a? Baz, 50, 30, 20. Sara! Kot Sultan? Papa e kounye a m rantre wi. Kòman fè w pa wè Sultan tou e mwen menm w ap vin mande pou Sultan? Men non, ou konnen kijan Sultan li menm li enpòtan pou nou nan kay la. Donk nou oblije gen kontwòl Sultan. Wè Sultan chache nan chanm Sultan epi m p ap veye Sultan nan kay la tou non. Si n ap ban m yon djòb peye m apa. E konnen w pa konnen kijan Sultan enpòtan pou nou wi nan kay la. Li enpòtan pou ou konsa epitou kòman fè wap chache l ou pa wè l. Tou sere Sultan yon kote. Bon papa ann kite sa. Ou pa di m non kiyès ki te rele w avan yè ki te di w tout sa k pase antre mwen menm a Jay. Jay ki te rele w? Aww e la m te vle rive ansanm avè w wi. Èske w konnen se Sultan ki esplike m tout bagay sa yo? Kòman Sultan? Kòman 50 30 20 an? 50 pou mwen, 30 pou ou, 20 pou ti dam ki ban m kontwòl lan. Non monchè, 50 lan sipoze pou mwen. Oh, enben e dil ou, e biznis ou, Bon se mwen ki pral fè tout bagay yo baz. Kisa? Men èske w gen manch? M pa gen manch, men mwen ki gen kontwòl bagay yo, enben ok, kòm ou gen manch ale al chèche l. Ou konn kote l ye. Al chèche l. Men manch mwen ret nan menm sa w vle m fè kounye a? M ap jwenn nenpòt nèg ki gen manch m fè l wi. Anben ok. E sa k pi fasil la menm. N ap jere sa menm. M ap gen 40. 30. W ap gen 40, lòt demwazèl la ap gen 20. 30, 50, 30, 20. Biznis k ap pale. Pale cho. Ah, lè m ap di w Soultan enpòtan pou nou, pa jije l sou stil li kòmsi sou konpòtman l. Se Soultan l annik wè w pase la sèlman, misye gentan li nan lespri w. E misye ki voye m nan chanm nan, lè m, bon, e pa li ki voye m non, m al teste pou m wè èske sa l te di w annik pase. Gade, li li lespri w. M annik al anndan l vre, egzakteman, tout sa w te di m yo tonbe la pou mwen. Soultan ou di. Wi. Sa vle di, ou vle fè m konprann la tou e devwa a k te fèt la, e pa ou menm ki te fè l? Mwen menm, ou kwè m di w m te gentan abandone lekòl katran avan m rive nan klas ou ye a la? Kote m ta pral ka fè devwa, e Soultan k fè l. E vre, papa? Oh! Fò m di w Soultan se yon moun pou n bay anpil afeksyon isi a, pou n bay anpil ankadreman, paske si Soultan ta ale la, Yo, n ap pèdi twaka nan vi nou wi. Ebyen, fò m wè a Soultan. Bon, li t ap enpòtan wi. Men antretan, ou konnen m pa wè misye. M ap tann li la. Bon, m al gade anba raje a, m wè si m wè. Ok, si toutfwa l di m bezwen l. Dakò. M bezwen fè yon ti pale avè l. Ebyen monchè, sa nap fè kounya menn, nap derape kounya? Kòman derape kounya menn? Se yon nèg a pouvwa m di w wi menn. Yon nèg mistik wi, nèg majik wi. Baz, demwazèl lan t avè m la, li ale l al met kontwòl. Mwen menm tou m gen kontwòl pa m pou m al mete. S'il le faut ou menm tou met kontwòl pa w menm lè w pa konnen l. Monchè, pandan w di m sa la menn, m gon bagay ki monte nan tèt mwen menn. Si yon nèg gen tout pouvwa pou l kontwole mond lan menn, men èske w kwè misye ap pran nan bal? Men sa misye di menn. M panse w te pi gran ke sa wi menn. Kòman w pa pran nan bal la menn? Ou afè pa pran nan bal nan wap pale an menn. Son mit yo met nan tèt ou wi menn. Son mit li ye menn. Mwen pa pran nan bal mwen menm. Ou pa pran nan bal? Prete m zam ou an. Brake l la, m mete w nan mi an la, m fè 2 bal sou ou, m wè si w pa pran nan bal vre. Sa w di a se sa menm. Ebyen, apa m pran w la. Sa n ap fè kounye a? Bon, ou mèt lage pye w, mwen menm m pral met kontwòl pa m. Enben ok, m ap tann apèl ou menm. Degaje w bro. Konn dozi bra la gen bras men m la pou sa. Ah monchè, pa fè sa monchè, m paka pa mete w sou kou tou non. Rèd rèd. Soultan! Papa. M remake w timoun toujou. Paske m wè w deplase san otorizasyon m, w al viv yon kote. E kote w ap viv lan, se pa t yon kote w ta dwe viv. Poukisa w di sa, papa? Paske m wè gon dam k ale pran yon kouto k mete l anba kou w pou ba l boul bòlèt. Moun sa yo, se yon pakèt pwofitè yo ye. E w pa gen dwa rete kote w ye a. E mwen menm, pou aksyon derespektan sa l fè a, mwen deside pou m tchwe l. Non papa, m pa vle w tiye l paske moun yo pa fè m anyen papa. E si w pa vle m tiye l, Soultan, m wè w timoun toujou, m ap dejwe l.